Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen vin montre w kòman ke ou kapab fè pou record ekran telefòn ou an. Sa vle di ke ou ka chwazi anvi montre yon moun yon bagay nan telefòn ou an, so ou pa kapab. Ebyen pou fè sa, li trè senp. Anpil moun konn ap poze m kesyon, kòman ke vwa videyo m yo fè soti byen konsa? E so, ban m di nou, m pa itilize okenn mikwo, anyen. Okenn aplikasyon tou, m pa itilize anyen. Jisteman, sèl avèk pwogram Record Ecran. So, mwen filme avè l paske li menm, li gon rido ladan l. Rido sa, li pèmèt ke li kouvri van, li kouvri anpil bri, a di ki elwanye m yo, li kouvri yo. An nou di, si m ap record yon ekran telefòn mwen an la, m p ap bezwen pami kote gen anpil bri. M ap jis evite. M ka chwazi anndan chanm mwen, m ka chwazi yon kote ki foumi, yon kote ki pa gen anpil bri. Ebyen se ou menm tou, ou ka chwazi nenpòt kote, men chwazi yon kote ki pa gen anpil moun, ou pa bezwen kote machin ap pase tou. Ok, chwazi sa yo. So, pou fè sa, aplikasyon sa n ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo a. Pou moun ki bezwen telechaje l nan Play Store, ann al nan Play Store ansanm avè m, n al fè rechèch la. Ok, finalman nou rive nan Play Store. Nou pral fè rechèch aplikasyon an, byen rapid. Nou pral make record. Ok. Ok, record ekran. Finalman nou fin mete l. Just, l ap ban nou plizyè. Sa ke m ap itilize a, men li. Chonje ke m te di nou, si nou pran sa k nan Play Store a, n ap jwenn anpil anons ladan l. Men si nou telechaje l nan sa ki nan deskripsyon an, nou p ap jwenn anons. Ebyen, fè sa pi rapid. Lè w bezwen l, ou tou telechaje l la, ou ba l kote ki di enstale. Epi, l ap telechaje l nan telefòn ou rapid. Mwen menm, m gentan gen l deja, m p ap fè anyen. Ebyen, pou kòmanse record ekran w lan, w ap jis klike sou aplikasyon an. Yon fwa ke w klike sou aplikasyon an, ou prale la nan paramèt. Ou pral modifye dè opsyon ke ou ta sipoze modifye. An nou di, la kote ki make resolisyon videyo, sa se kote ke ou pral bezwen ki kalite ou vle filme ekran. Si se 720p ou 1080p. Mwen m toujou filme l nan entèval de 1080p paske li wè pi klè. Epi la kote ki make kalidad videyo, sa se kote ke ou pral chwazi otomatikman kalite videyo a, si se 12 Mbps osinon 6 Mbps. 6 Mbps la pi egal a 6 milyon epi, sa vle di ke 12 MB kalite a, sa vle di ke se li menm. Ou ka chwazi pran 8, ou ka chwazi pran 6, sa pral depan de kapasite telefòn ou an. Mwen m chwazi pran 6 la. Ou ka pran 8, ou ka pran 12, ou ka pran 4, ou ka pran kantite ou vle. Mwen m pran 6. Just, se menm kalite yo. Sèl sa pa pran nan 1. Ok? Ok, nou fè bak. Si toutfwa nou kite l la, kote ki make oryantasyon. Oryantasyon ki sa l ye? Lè w kite l nan oto, li pèmèt ke videyo a, menm si w te ale nan yon aplikasyon ki vire, pa egzanp, si tankou m ap travay sou KineMaster, si m mete l nan vètikal, sa vle di ke y ap rete la dirèkteman. Sa vle di menm si KineMaster a ta vire, aplikasyon an ap toujou rete dwat. Men lè w kite l nan oto, otomatikman KineMaster a vire kouche, epi l ap vire kouche tou. Sa, orizontal la ankò se menm jan. M konsidere nou kite l nan oto. Ok, kote ki pi enpòtan pou nou se la estandal. Estandal ki sa l ye? Si toutfwa nou ba l nan basico, li l pou nou tande, men sa ke l di nou. Li di no admin especial y es más estable recomendado para dispositivo de bajo configuración. Men sa ke l vle di. La, si ke ou pran, ou mete l nan basic, lè ke w ap record ekran, sa vle di gen vwa ki ap vin pase avan. Vwa ki te pou pase dèyè, se yo k ap avan. Pa egzanp, si m t ap di bonjou, bonjou ap vin soti nan dènyè. Epi, si m t ap di ok, babay, babay la vin soti devan. Sa vle di ke m konsidere nou kite l nan estandal, dakò? Li pèmèt ke dispozitif la travay byen. Mejor y de los dispositivos. Ja kite l nan estandal. Kote k make grabación de audio. Ok, toujou kite l nan abrir. Si w ba l cerrar, odyo a p ap filme, li p ap graba. Si w ba l nan solo cerrado la próximo, kite l sèlman nan abrir. Pa ba l nan youn nan sa yo, kite l abrir. Touch a ki make mostrar toque. Sa vle di ke si ke w aktive l, la, tout sa ke w touche, ou touche yon aplikasyon, li tou ba w yon touch, sa vle di ke pou moun yo, tankou sa n ap gade nan ekran la, sa vle di si m peze yon kote la, n ap ka wè. Ok, ou wè ti bagay sa? Se li menm. Li pèmèt ou aktive epi li, lè w fin klike ladan l konsa, li pral voye w anndan paramèt sa pou al chache touch la pou aktive. Pa egzanp, mwen menm m te gentan aktive, m pap aktive ankò. Ou menm, si w poko te aktive l, ban m montre w kote pou ale. Pa egzanp, sa se opsyon de devlopman. Li vin voye w anndan e opsyon de devlopman, jisteman pou al aktive opsyon an. Pa egzanp, mwen menm mwen te gentan aktive l kote ki make Mostrar presiones. A di ou menm, w ap jis aktive l. Si w wè l te konsa, ou wè lè m retire l, pa gen kenn touch ki parèt. Pa egzanp, lè m mostrar l, tout bagay gentan parèt. N ap wè, toke a gentan aktive. But, kite l konsa seleksyone. N ap fè back. Epi la, kote ki make marca agua. Marca de agua. Marca de agua, kisa l ye? Sa ou pa vle lè mak aplikasyon ret sou li, enben, se la pou bay. W ap wè l nan pa w la, lè w fenk parèt, y ap rete konsa. N ap wè la, w ap wè li make S record. A di ke mak aplikasyon parèt ladan. Mwen menm m te retire l, w ap jis klike la menm kote avè m, epi w ba l sin marca de agua. N ap wè la, li pa gen mak aplikasyon ladan. Se trè senp. Ebyen, la, tout bagay gentan òganize byen. M pa konseye w al nan li nan ba ou paske sa yo pa itil anyen. Ok, sa ke w ap fè kounye a la, ou pral bezwen record. Ebyen, se trè senp. Ou fè la nan videyo, epi lè w ba l kote ki make record. Ou wè l nan ti ekran la, fap, ou wè l la, epi videyo w gentan ap record. Mwen ki fè ke m ap record paske m gentan ap record ekran deja. So, m byen kontan m te pote videyo sa pou nou e m byen kontan tou n ap resevwa l an byen. Se pa bliye j'aime videyo sa epi pataje l e envite plis zanmi, fanmi abòne avèk chanèl la, se youn nan meyè fason ou ka ban m plis fòs pou m travay pou nou. Bye bye tout moun, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa ki se I Lakay I. Si w bliye non m, ou ka rele m Black. Bye!